nan Biggy Style la, li pèsonèl wi. Men m pa pral antre nan pèsonèl la. M pral rete nan kad mizik la. Li pi pèsonèl ke mizik. Men m pa pral antre nan pèsonèl la, m ap rete nan kad mizik la. Misye gen bif a Biggy Style, misye te di Biggy Style, mwen menm se Biggy Style menm ki te di m. Misye di Biggy Style, ou p ap janm anyen ke mwen nan rap. M pa t antre nan bif nèg yo, m pa t konn bif nèg yo. Kòm Biggy Style se patnè m li ye, Biggy Style patnè m lontan, lè rap, lè nou vin fokis vrèman sou Rap State la pou n voye Rap State moute, Epi yon lè, bon m pa di lè non, m kwè lòk me yo, m kwè avril oubyen me. M di Biggy ann al Sendomeng non, ann al trip Sendomeng. Biggy di e li l ye, ann lage non. Pandan nou sou telefòn nan, Biggy di kòman n ap fè l la? M di a n ap pran yon bèl Airbnb papa, n ap lwe bèl machin nou. Epi nou pral lòt bò a men nou ka fè pwogram, nou ka fè dis bagay. Ok boom. Epi se konsa Johnny New York, manadjè Tony Mix lan, li vin book mwen menm avèk Biggy, ki vin ankouraje nou plis pou n al Sendomeng nan. Ou la? Yes, m la. Epi n te gen pwogram pou n jwe pou Johnny New York, nou menm nou tou fè pwogram pa nou nan Lumaka. Nou fon pòdi nan, nou tou panse òganize pou l pòdi nou nan Lumaka. So mwen a Biggy nou fon ti toune Sendomeng. Byen pase. Nou fin jwe pou Tony, byen pase. Nou fè pwogram pa nou Lumaka, kòman yo rele kote sa ankò? Yon kote Sendomeng. Bèl kote. Nou fè pwogram nou byen pase bagay kòmsi fò ta di atis ameriken ki nan zòn nan n ap byen trip, right? Yeah. Biggy, nou pull up Sendomeng, fon bèl toune man, nou byen pase. Epi soti Sendomeng apre yon kèlke semèn ankò, m pull up Miami, byen pase. Nou kòmanse ap fè game nou tight, rap state game, mwen avèk Biggy. Men ideyoloji sa, sa l te ye menm? Lè m gade Florida, m di kèt. M wè Biggy pran tout nèg yo, misye regwoupe nèg yo Florida. M renmen jan misye ap fè bagay yo anba. Misye ap sipòte tout nèg yo. Kit li nan mizik la, li pa nan mizik la. W ap wè misye nan videyo nèg yo, misye ap sipòte nèg yo, genyen li bay sipò ekonomikman, genyen. Li toujou ap sipòte nèg yo. M swiv bagay yo. M di ok. E si m ap voye Rap State la moute vre, gen bagay m wè Biggy genyen m pa genyen, gen bagay m genyen Biggy pa genyen. M panse ke men anpil chay pa lou, si mwen a Biggy konekte, n ka fè pi gwo lòbèy pou Rap State. Epi m demare a Biggy. Men siksè Rap State la. Dezyèm moun m ta pral demare avè l, se te Big Fa. M ta pral fè yon mizik a Big Fa. Twazyèm moun m te gen ide pou m demare avè l, se te Max Flow. Pase m pral eksplike w. Se pa pran m ap pran tèt mwen pou pi bon. Men, m fè pi gwo, m fè plis eksperyans ke nèg yo. M fè hit anvan nèg yo. M fè pi gwo hit ke nèg yo. M konprann sa. Men nèg yo tou, y ap chèche monte pi wo tou. Si se mwen ki ka ba nèg yo yon jarèt yon kote, pou nèg yo parèt plis. M pa gen pwoblèm sa a, baz. M pa gen pwoblèm sa a, baz. Koneksyon m long. So, m demare a Biggy lè m gade m wè Big Fa vin enmi m. M pa ka konprann, m ap di, oh, sa k pase misye la? M pral di premye bagay misye fè. M afiche sou billboard Manhattan. Tout moun ap felisite m, bagay sa yo. Biggy Shelly, tout moun, ou konprann, ap felisite. Big Fa rele m nan telefòn e, yo, felisitasyon, m wè w sou billboard Manhattan, men m pa poste l non, ou pa konn poste m. M di mèsi baz, w a poste m lè m nan BET. Bon. Brother, brother, moun pa bay love, moun pa bay love a demi men. W ap bay l ou bay l, ou p ap bay l ou pa bay l. Biggy Star, Big Fa fèk moute anba live la. So, sa m pral find out, m pral find out ke misye beef li se avèk Biggy Star li genyen l, li pa vrèman avè m. Men l vle entènèt la, li vle fè l parèt tankou se avè m li gen beef la. Men si n ap fè Rap State, se yon mouvman love li ye. Poko janm moute on live pou wè m ap di w mizik Big Fa pa beef, pa hit, mizik sesi pa hit, mizik, non, Rap State la pa t janm konsa. Rap State la, se diferans sa nou te vle kreye. Ti hing hang ki te gen an Ayiti lontan an, ki fè nèg yo pa t janm fè kòb yo a pou yo te fè a, Rockfam Barikad la ki fè yo regrèt jounen jodi a. Nou pa t vle antre sa nan rap state. Nou te vle plis tèt ansanm. Paske se kisa l ye menn? Anpil bagay ou wè k ap kreye divizyon, this and that, se e mizè k kreye l, pwoblèm lajan k kreye l. Si nou menm nan rap state la nou gen ti mwayen pou n manje. M di sa yè swa wi. M di sa yè swa wi. Ok. Si nou menm nan rap state, nou gen ti mwayen pou n manje, pou n achte byè, pou n fè ti videyo nou, gen de ti pwoblèm nou pa bezwen kreye antre nou. Nou pa t bezwen sa a nan rap state. Lè m vin wè misye ap pale tenten, misye ap di yon ki bagay, oh, oh, mizik Debris pa ale a pa hit, e pa l ki hit. E, se slogan moun konnen, se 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 la m di, ah, m di bon la, misye debòde. M di oh, sa k pase misye la? Pase kisa l ye baz? Ansyen vye fòmil radòt sa yo pa mache ankò. Bagay la se kisa l ye? Ban m kole tèt mwen a kòb pa chè, ann fè lòbèy, ann fè game, ann fè bèl game, ann fè kòb. Si w gen 10 moun ki konnen w, m gen 30 moun ki konnen m, sa fè 40 moun k ap mache ni dèyè m ni dèyè w. Mwen menm m pa kè. Bagay moun, tankou lè moun pale sou entènèt, yo pran m tankou yon atis menm jan a lòt atis Ayiti yo, tankou m pral fistre, m pral sesi. Mwen menm ki pral fistre a, m ap chache lajan. Yon moun avèk yon vye telefòn sal nan men l, pa menm gen bon entènèt. Ou di yon tenten anba paj ou kounye a pou l fistre m. Kòman l pral fistre m nan la a? Pandansetan mwen menm vizyon m, rèv mwen pi gran ke sa. Ebyen m pa konn wè, m pa konn wè yo anba paj Rutshelle, m pa konn wè yo anba paj lòt gwo atis ameriken yo, m pa konn wè, m pa konn wè moun k ap poste vye kòmantè, m pa konn wè this and that. Non baz, bagay sa yo pa fistre m, may mwen twò gran pou bagay sa yo baz. May mwen twò gran, vizyon an twò gran baz. Kote m prale a twò lwen pou kòmsi pou m kite on moun avèk on zèl boyo nan pye l, k anba on vye ajoupa, si lapli tonbe, se on pakèt ti bokit pou l mete. Kounye a la m chita nan, m chita nan on machin konsa, m ap friz. E kounye a la pou m pral kite on moun konsa gate on move jounen m. Ale gade, mwen gen on pouvwa pou m jis ale, epi m peze ti dwèt mwen konsa, epi m klik, epi m bloke, klik, san pale, san fè. Baz, may mwen twò gran pou bagay sa yo baz. E sa k fè w wè, mwen met on pye anndan, nan bagay yo rele ayisyen, rap ayisyen, mwen met on pye deyò, ki se nan rap ameriken baz.